pa m met linèt mwen. M pa ka li nan telefòn sa deyò m pa gen linèt non menn. Tenten. Sa bagay yo on jan nan telefòn nan. Se likè sa. Yo! Met plase. M poze men, m lakay la men. An rive kote w. An ok, pa gen danje. Kyèt. Sa k ban m pwoblèm la konsa? Se jan misye frekan, jan misye frekan ba telefòn sa, gad kote l kite l. Jan misye sou moun, gade, oh shit, depi yo mande l yon minit toujou ap pran pòz frekan, gad kote l kite l. Sa kite jodi a fè tenten bay. Yeah! Oh, sa k pase? Kot telefòn nan m kite la kounya? Kounya m mete telefòn la li gentan pèdi, epi m lakay mwen? Yon tenten. M pa met bagay mwen kay moun menn. De tout fason, e sèl nèg may la k konn vin la. Nenpòt jan li pou vin la pou l pran l. Men si se li k ta pran l tou l ap jwenn avè l. Pa gen pwoblèm. E ti fe likè a yo. Jan misye frekan a telefòn sa, yon nèg ki toujou ap fè frekan a telefòn. Li pa yo ap fè fèstin avè l. Boulèt mwen nan plan. Shit. Oh my God. Se tèlman frekan menn. Sa k pase menm? M la. Ou poze w nan silans ou la? Bon, bon wè m nan silans mwen. E wi m tcheke menn, m tcheke w menn. Ok, ou tcheke m. Se yon bagay ki pase m la. Sa w ap di m la, yon bagay ki pase? Wi menn. Sa w gen? Monchè, yon moun ki rele m m al kote l la menn, men m gon bagay m met lakay la sou mi deyò a menn m pèdi l menn, m pa jwenn li. Oh, sa l ye la? Kounya m pase tcheke w la. M pa byen di kisa l ye menn. M pase tcheke w la menn jis pou w ka mennen m yon kote la. M konnen w konn plizyè kote. E ou pa mennen m m prale a fòs mwen. Sa w pral fè? Ay moun sa m pral gaspiye l. Na, ou anraje monchè. On moun gwo bagay menn. Ou ka kite l menn. Oh, kite? Ou ka kite l. Pa fè m sa monchè. Kòman m ap kite l la? Ou ka kite l menn. Kite l pou kisa? On moun gwo bagay menn, ou ka kite l. Fè m sa tande papa. Kòman m pral kòmanse m kite l? Bondye pa renmen moun k ap fè mal non frè m. Oh, oh. Enben moun lan t pran bagay mwen an, ou byen l fè l menm? Yo misye, kòm ou di m ann al avè w menn, ou pa sipoze fè bagay sa non papa. Patnè m, ann ale avè m. Jis ann ale avè m yon kote. Ou wè moun sa, nèg kraze m, m ap vann li. M ap vann li. Ou wè Ayisyen pa bay moun respè twòp menn. Ou gen yon, anben sa misye gen l fache a. On sèvis m mande w menn, si w pa ka al di moun non w pa prale menn. Ann ale, ann ale. Mwen ann ale wi. Mechan wi menn. Mechan menn. Mache nou menn, tande. E vre wi menn, m ap touye moun lan vre wi menn. A monchè. Oh. Gade yon tenten. A misye fè la menn. Epi tout m ap mache nan wout la m konn misye dèyè m nan wout lan misye tounen. A gyèt. Anben e pran m pran. De tout fason misye t pran telefòn lan vre. Kòman fè m di l ann pati avè m kounya n kòmanse mache, misye tounen. San l pa di m li tounen. Ki rezon l t ap ban m pawòl li pa vle tounen an? Pa gen pwoblèm. M ap fè l kontre a zo grann li. Misye pa konn kote l kontre la tou. Abiafat, Arafat, Biafat. Men misye tèlman frekan, ann al avè l, ann al avè l, ann al avè l yon kote. Anmwey! Gade konsa, gade konsa. Ah, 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 ah. Konsa, konsa, misye tèlman frekan menn. Ah, ah. Oh, gade yon tenten. Fout, fout zonbi sa gen la menm. Yo fè soumoun konsa, eh, moun ap fout danse menn. Misye ap fout vini. Ka fout ou de kout wòch, oh. Misye ap fout lonje men ban mwen. Fè espò tande frè m. Men nèg la soumoun konsa. Oh, oh, ap fout de kout wòch menn. Misye frekan wi menn. Bon, sa zanmi sa gen nan mouda m mesye? Tout kote m vire men yon tete anla men ap kouri nan mouda m. Sa k pase l la? Gade yon tete. Oh, oh, gade yon tete. Oh, oh, sa ou fout gen la, ou fout gen la. Telefòn sa e fout pou ou li ye. Oh, ou fout soumoun konsa. Ebyen pou ou pa vin pran telefòn nan nan men m. Vye zonbi sa soumoun li menm. M ap fout ou de kout wòch nan figi w tande. Oh, zonbi soumoun. Men misye atake m serye. Wè la, misye ap jwenn avè m. Ban m poze. M gentan konnen li pa ka pran l. Wè e li k pou pran telefòn nan. Mwen m ap poze la menm. Pa renmen nèg konsa non men. Pa renmen nèg konsa men. Oh. Wap ap vin pran pòz ou bagay men. Oh, yo kisa sa t gen? M bouke wi men. Telefòn sa m jwenn anwo a. Oh oh. Telefòn ou jwenn anwo ki bò? Se pa pou ou li ye? Pou mwen frè m pa pèdi telefòn non bòs. Lòt bò a m jwenn li. M pa pèdi telefòn. Pa ansanm avè m ou te anwo isi a kounya la m di w ann pati avè m. Ou rive ou wè m ap mache ou tounen dèyè m nan ou tounen. M te kapab pati baz. Ou te kapab pati. M pa pèdi telefòn frè m. E pa mwen. E pa telefòn m pèdi a frè m. Non. E pa li k konn nan men w non. Non papa. Mwen e pa telefòn m pèdi. E pou ou li ye baz. M gon bagay, m di w m pèdi on bagay. Èske m te dwe telefòn? M pa pèdi telefòn. Ou pèdi l, m pote l ba ou men w ap. Pran l monchè, pran l. M ap fout ou kout wòch wi baz. Oh oh! Alo TT! Aha non, wè la, w ap resi jwenn a zo grann ou la. Nou mèt pran l. Apa misye ap ban m presyon. Monchè poze w. Poukisa, ok, poukisa pran l nan? Èske telefòn, bon si l pa mwen menm pran l. M fè w kado l, m fè w kado l. Se papa. Misye ap fè m kriye dòmi. Men monchè men. M pa renmen nèg konsa non. Ret tris tande bòs. Si m pa pèdi yon bagay kounya m pran nan men w. E pou ou li ye wi men, e sa k toujou nan men w nan wi men. Zanmi, m pa pèdi telefòn. E pa telefòn. Men, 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 ba wa baz. Men, men, men ba wa. Gad istwa misye. Men ba wa tande men. M di w m pa pèdi. Vin pran telefòn ou papa. Sa m fè? Vin pran telefòn ou wi. A nèg may la monchè men telefòn ou. M pa bezwen l baz. Vin pran l monchè. Nèg kraze m wè la l t ap resi respekte moun.